Fanatik Team Tèt Ansanm, la fami Team Tèt Ansanm, kòman nou ye? Neyou pat la, Neyou rantre, pral gen koze e pral gen zen. Abòne ak, pral gen zen, pral gen rèl. Ou menm ki potko abòne ak travay la mezanmi, abòne, klike, like, pataje. Jackson kap soufri nan moman akoz Steve pran yon fanm li te renmen. Willy ak Ricardo se 2 bon zanmi. Men, an reyalite, Jackson, li pa t wè, li pa t tande si te rale zam sou Steve. Aprè li fin rale zam sou Steve, w ap wè Steve pantan. Sa vle di Steve! Steve pral di sa w ap fè konsa zanmi m? W ap kite yon fanm divize nou menn. Jackson di m pa konn sa w ap di m nan la, lè w t ap pran madanm mwen an, ou pa t konnen se zanmi nou te ye? Men Willy ak Ricardo se 2 bon zanmi, se yo k ap fè plan. Don Kòve sou men l anpil. Men Jackson ap soufri nan moman. Don Kòve parèt li di Jackson men, sa w gen w ap panse konsa menn? Li di a menn, zanmi w gen pwoblèm menn. Lancy avèk Lovenia se 2 bon zanmi, w ap wè yo bay lakolad. Tout ti sekrè yo 2 k konnen l. Lancy menm renmen Don Kòve, men Don Kòve pa renmen l. L ap soufri pou nèg la, men nèg la pa renmen l. Adje Bondye! Pou bèl timoun konsa ap soufri pou nèg ki pa renmen l menn. Epi misye menm ap mache kale mouda l boul frèch. Men Lancy ap soufri pou li. Steve ap panse dèske sè l la rele l di li pa alèz kote l ye a, l ap antre. L ap mande kisa l pral fè paske manman l pa la. Lancy k ap eseye konvenk Willy ak Ricardo pou l ba yo misyon pou yo pot prèv ba li de Don Kòve. Jackson ap byen pase ak mennaj zanmi l lan. Don Kòve k ap eseye konvenk Jackson pou l pa rale zam sou Steve, men li pa mande l pa wè, se te rale zam sou Steve. Mezanmi, ou menm ki nan ka sa, kisa w t ap fè? Èske w t ap tire Steve oubyen w t ap ba l vag? Kite sa nan kòmantè. Si w t ap tire Steve, kite l nan kòmantè. Si w t ap ba l vag tou, kite l nan kòmantè. Babay tout moun.